Bonjou, bonswa tout moun, sa pral depann nan lè wap gade videyo sa. Pa bliye nou menm se Mizou Rete Klè toujou la pou sipòte nou. Jodi a Mizou Rete Klè vin avèk yon nouvo titoryèl pou ou ki kòman pou kapab libere espas sou telefòn ou. Sa pa rele libere espas ankò, sa rele netwaye telefòn. Ann ale avèk nou trè rapid. Pa bliye sa ke m pote pou jodi a yon fason pou telefòn ou gen espas paske nou pral vin avèk lòt titoryèl toujou pou kapab telechaje aplikasyon. Egzanp, lè wap fè yon videyo, ou gen anpil bri nan espas kote ou konn ye a, gen anpil bri, gen moto kap pase, ou ta renmen retire moto, vwa moto, machin kap pase osinon van kap sifle oubyen yon moun kap pale akote, ou ta renmen retire moun nan e pou vokal ou parèt nòmal, nap vin avèk aplikasyon sa yo pou ou. Ann ale avèk nou sou Play Store, an nou swiv avèk mwen. Tout videyo nou yo ap gen flèch nan yo, yon fason pou n pa pale anpil. Tout videyo nou, n ap mete flèch pou ou, pou ki endike w ki kote w prale, ok. Ann ale avèk nou sou Play Store. Ok, w ap klike sou Faster Cleaner. Mwen te gentan enstale l, mwen te gentan enstale l, mwen menm sèl sa m ap fè, m ap ouvri. Eskize m, sa se kòd mwen. Ok, ki kote ou gen pou klike la? E nou wè se yon talè. Ok, jan nou wè l reprezante la, se konsa l ap reprezante bay nou. Konsa, n ap klike sou fichye endezirab. Ok, jan nou wè l la la, nou wè nan anpil espas ki t ap libere, pa gen anyen k ap siprime sou telefòn ou. Egzanp, ou te voye yon vokal pou yon moun lontan sou WhatsApp, ou gen yon pakèt fichye k pa itil anyen sou telefòn ou, ki pa itil anyen, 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 ebyen y ap libere la. Tout ap libere. Ou pa bezwen pè, anyen p ap siprime sou telefòn ou, ok. W ap klike la. Ok, jan nou wè l ye a, anyen p ap siprime sou telefòn ou. Anyen p ap siprime, jan nou wè l la. Rezon sa k fè mwen menm mwen te gentan libere deja, 67 MB. Se fichye, se sa m te genyen, mwen gentan libere. Men m te gentan libere anpil deja, se sa k fè w wè l parèt konsa. Mwen te gentan fè l pou tèt pa m deja. Ok? Sa se piblisite. Ebyen nou fini, se sèlman sa nou te pot pou ou. Pa bliye, pa bliye fè l ou menm ki pa gen espas sou telefòn ou, pa bliye ou mèt fè li epi w a ban m rezilta nan yon ti moman. Ok? Ou menm ki yon telefòn nan men ou pa ka telechaje aplikasyon nan moman la, ou mèt fè l epi n a ban m rezilta nan yon ti moman. Ok, mèsi tout fanatik nou yo, se sa Mizou Rete Klè te pote pou ou, toujou la pou sipòte chanèl la, toujou la pou pataje l pou nou, pa bliye kite yon kòmantè epi kite yon like, se sa k ap itil nou, se sa k ap ede nou avanse.